Gen yon dam, bon, pandan m sot Etazini, te vin la, epi yon fidèl mwen isi a, lè m sot Etazini, epi li te la, epi mari li menm te Etazini, li rankontre avè m anba, li bo, li vlope m. Li di m, papi, m kontan wè w. Pandan li di papi kontan wè m nan, l ap presire m, l ap kenbe m pwès. Epi, l ap di m, papi, m sonje mari m anpil, m sonje mari m anpil, m sonje mari m anpil. E dam nan jòn, li pwès, gen afè, yon senp envitasyon m t ap ba li, yon senp, m t ap di l yon senp vizit m ap fè l, m pral priye avè l lakay li pou pli ta. Epi tout bagay fèt. Yon fidèl mwen isi a, lè m sot Etazini, epi li te la, epi mari li menm te Etazini, li rankontre avè m anba, li bo, li vlope m. Li di m, papi, m kontan wè w. Pandan li di papi kontan wè m nan, l ap presire m. L ap kenbe m pwès. Epi, l ap di m, papi, m sonje mari m anpil, m sonje mari m anpil, m sonje mari m anpil. M konprann li. M di, m pa ka fè anyen pou ou. Non, m pa ka fè anyen pou ou. E dam nan jòn, li pwès, gen afè. Men m di l, m di l, m pa ka fè anyen pou li. E m pa ka fè anyen pou li vre. M di l lapriyè. Dezyèm fwa, li di menm bagay. Nan 8 jou, li kenbe m ankò, l ap pale avè m. E se mwen, mesti, se mwen l ka kenbe konsa. Nenpòt lòt gason l ap kenbe konsa. Mwen menm, mwen konprann li. Donk, dezyèm fwa a, m oblije di dam nan ankò, ou konnen m pa ka fè anyen pou ou, lapriyè pou lapriyè. Epi m di m pase lòd sevè, m di m pa dakò pou al di pèsòn la sa. Pèsòn moun sa. M di kenbe l pou ou, e pa pataje sa pèsòn. Li di m wi papi, m di ou tande sa m di w, m mare minis ou. Paske yon senp envitasyon m t ap ba li, yon senp, m t ap di l yon senp vizit m ap fè l, m pral priye avè l lakay li pou pli ta. Epi tout bagay fèt. Lè l fèt la, e pa penda moun nan te penda non. E pa bon moun nan pa t bon moun non. Li te nan yon kontèks. Gade, malerezman madanm mwen pa la, men m ap pran yon imaj madanm mwen. Wè li? Fò w ka alèz pou w kòmanse nan womans. M pral pale w de de aspè la. Fò w ka alèz pou w fè madanm ou sa. Fò w ka alèz devan moun. Si w on gason ou pa alèz pou fè madanm ou sa, ou gentan gen pwoblèm. Kote w pase w marye? Tout gason la yo, nou alèz pou fè madanm nou sa? M ta renmen wè sa vre. Non, sa se ou k ba li. Pa fè m sa, Olguin. Se ou k ba li. Mwen di pou tout gason ka alèz pou fè madanm ou sa. Gade, silvouplè, fè antrènman. Si nou pa konn kòman, m ap montre nou ankò. Gade, gade cheri a, ou di cheri, je t'aime. Ou ka gade l, ou ka gade l pou fè sa? Je t'aime. E, te m montre w lòt, ou wè sa w fè a, se womans. M ap montre w lòt womans ankò. Fò on gason ou gen madanm ou, Fò tout tan w ka fè sa. Fò tout tan w ka fè sa. Sa rele womans. Mesye gason yo, nou ka fè sa pou mwen? A? Anben, ann ale non, ann ale, fè sa pou mwen, mwen. A? E, fò moun nan, fè moun nan kanpe. Li kanpe, w ap fè sa. Pa. Ou wè li gade, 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 regade. Ou wè li? Ti pitit sa, si l di mi gon pwoblèm, li santi ti ba li ap bat li, m ap di l lapriyè. Amen. Amen. Men imedyatman li rive nan lè m fin marye li, li ta di m ba li ap bat, m ap mande kot mari w? Non, ou pa t ap di m sa. Li di m, li pa t ap di m sa. Lè lè a va rive, m ap prete yon moun li pou fè yon aktivite. Èske w tande? Pou l fè sa w pa ka fè. Wè, pou l fè sa m pa ka fè a. Sa w pa ka fè, levanjilman palan. Ou tande? Cela veut dire que, men imedyatman m fin marye, m prete yon moun li, li pa pou li ankò. Li gentan pa, li pa t janm posesè. Li te yon pòtè. Imedyatman m ba yon moun li, sa m pa ka fè a, sa m pa dwe fè a, sa lanati, Bib pa ban m dwa pou m fè a, kounye a la, m chèche yon bon frè, m di, fè travay la pou mwen.